Wi, Mackenson, ou nan legliz Shalom nan, sa vle di kisa? Sa vle di lapè a fèt. Aswè a la tou le 3 M yo rankontre wi. Nòmalman, gen moun ki di ke se yon pwomès ke yo respekte pa le fèt ke ou te di ke ou t ap nan legliz la. Èske moun yo atann ke ap gen lòt rankont toujou antre nou 3 M sa yo jodi a? Nou p ap janm pa kontre paske se yon lapè n fè pou toutan. Pa yon lapè pèpè non. Se yon lapè n fè, n fè l, nou fè l nèt. Donk sa vle di menm jan moun yo ap di a, moun ki soti Shalom ka vin lakay Pwofèt Mackenson, moun ki soti lakay Pwofèt Mackenson ka toujou ka vin lakay. San pwoblèm, san okenn difikilte. Men gen anpil diskisyon k ap fèt nan lari a. Kisa ki lakoz ke moun yo ap fè diskisyon sa yo, moun k ap fè patizan, fanatik, kòman w konprann sa? Se fanatik ki te toujou mete nou nan pwoblèm. Nou te janm gen pwoblèm vre? Se fanatik fidèl k ap mete afè, y ap fè afè pa yo. Èske nan jou k ap vini yo la nou pral wè Pwofèt Mackenson kay Pastè Amel Lafleur? Li pwobab wi, li pwobab, li pwobab. Aprè aswè a n ap konnen. Li pwobab. Li pwobab pou n jwenn mwen kay Lafleur. Li pwobab. Mwen pa ka li geri. Mwen di se lafwa moun nan. Se nan Shalom li ye, mwen m pa gen anyen m ka fè pou li. Se lafwa moun nan tou se nan Bethesda li ye, Shalom pa ka fè anyen pou li. Lapè pou talè. Mwen di se pa paske l geri la pou m te la pi bon. Paske se menm Bondye n ap sèvi. Alelouya. Frape men w pou Bondye. Frape men w, frape men w pou Bondye. Frape men w. Kole pou rien. Alelouya. Lapè pou talè. E ou wè, anpil fwa, M ap di w gwo pawòl la wi. Yo konn pale m mal men se fidèl mwen koz. Kòman? Si nou beni pafen pou yo, lè yo vin mache yo menm jan avèk malfetè, y ap tout avè yo. Lè si w fè, si yo pale m mal, si yo fè pale m mal, paske ou fè de. Amen wi, amen. Amen. E, yon sèl Bib, yon sèl chan desperans. Amen wi, amen. N ap travay pou yon sèl syèl. Anlè a yo pa vann syèl la pa santyèm. Amen wi, amen. N ap travay pou yon sèl bon Bondye. Sa k fè nou pa ka konsa? Hein? Sa k fè nou pa ka konsa? Sa k fè nou pa ka konsa? Amen wi, amen. E si m malad, pastè Muscadin al priye pou mwen. Oh, pastè Muscadin pi fò wi. Pastè Marco malad pou mwen. Se nou youn nou kwè nan lòt. Amen wi, amen. E pa ou pa konnen, pastè Muscadin gen dwa malad l ap priye li pa geri non. Pou y ap priye pou w ap geri wi. Pòl te gen yon maleng nan pye, Pòl ap priye pou moun, moun ap geri. Pòl ap voye mouchwa geri moun. Pòl gen maleng nan pye, lè l di Letènèl kòman m fè kon malad, mwen m pa geri, li di Pòl gras ou si sifi. Amen wi, amen. Amen. Sispann mete manchèt nan men nou, mete kouto nan men nou, lapè pou talè. Se fanatik ki divize nou. Lapè pou talè. Ebyen wè, kounye a, pa gen Brezil, pa gen Ayiti. Lapè pou talè. Bon, pa gen Brezil, pa gen Ayiti. Nou tout se Ayiti. E vwala ki alelouya. Wi, alelouya. Epi, avan mwen mèt mikwo a, Sèvis m ap mande w, respekte lafwa tout moun. Respekte lafwa tout moun. Chak moun gen lafwa pa yo. Amen wi, amen. Kilè mwen t ap gade e m al mande pastè Muscadin yon sèvis tou wi. M t ap gade pastè Muscadin ki t ap fè yon gerizon dlo. Mwen bon m ale sou rezo a. Avyon pa fè bak, pa okipe moun k ap pale. Yo pa konn li. Chyen pa konn jape machin pou pake. Lè machin yo pake, l anba li kouche. Pa okipe yo, se dwa yo pou yo pa pale. Nou menm n ap travay. Bondye beni w. Bondye beni nou. So, Louvri yo, m ap ban nou kèlke segonn. Mwen menm, André Muscadin, pastè de legliz Shalom Tabernacle Gloire. Shalom Tabernacle Glory. Devan le Père, le Fils, le Saint-Esprit. The Father, Son, the Holy Spirit. Devan tout piblik, Shalom, The whole public of e lòt moun ki la. Shalom. Everyone else here. Pastè Marco, Pastor Marco. si mwen m te konn di yon bagay mal de ou menm, I used to say bad things about you. nou mande padon. Ask for forgiveness. Pwofèt Mackenson, si mwen, André Muscadin, te konn di yon bagay mal, mwen mande padon. Devan asanble a, devan tout legliz la, devan tout peyi a, m ap eskize m anvè pastè Marco e pastè Muscadin, si yon bagay mal te konn di anvè nou mesye, je m'excuse. E sa pa pou fèt ankò. Amen. Mwen te di l talè a, nou siyen san n pa gen papye devan. Pou n pa janm gen pwoblèm ankò. E si n, e pa si non, nou te konn di. Tout sa m te konn di de pastè Muscadin, de pastè Mackenson, mesye m mande nou padon. Pwotokòl. Lè ap depase, fè tout bagay pou nou. Mesye Renaud. Tounen pote esklav yo vin la. Dalila, la penta era santa Maria. Pou nou adopte Jezikri, nou gon Trinite ap pale chak jou, le Pè, le Fils et le Saint-Esprit. Santi Ayiti te bezwen nou. Santi jodi a, sa k fèt la, ènmi an pran gwo kou. Kou santi! Gwo kou santi! Woy, woy, woy! Wi, yo pran kou, yo pran kou. Paske nan tèt anpil moun nou pap janm ka antann nou. Mesye, mwen menm, m ap di sa ak tout kè m, paske tout moun konnen m se yon nèg ki fran. E m pa vle sa fèt yon sèl fwa. M pa vle apre nou sot soti le 3, nou sot mande lapè apre sa pou n pa ka wè ankò. Chanjman peyi sa nan men sektè pwotestan nou ye. Pa gen lòt moun. Nou pa pral fè sa n fè a politik. E si n t ap nan politik, nou t ap gintan nan mwen deja. Nou p ap politize sa nou pral fè a. E nou gen anpil moun, nou gen fidèl, nou gen peyi, nou gen moun tout kote k ap tande nou. Jodi a, Pastè Muscadin pa bezwen popilarite. Pastè Marco pa bezwen popilarite. Mwen menm m pa bezwen popilarite. Nou popilè deja. Men fòk nou fè sa n ye, sa n reprezante anndan peyi a. Pou ede peyi a. Paske gon pakèt moun ki la, yo deyò lakay yo, yo nan kan, yo nan lari, yo poko sere tounen. M konnen w konprann la. M konnen Shalom gon kan, e moun yo bezwen retounen lakay yo. Paske si gang ap fè viv ansanm, pastè yo ka fè tèt ansanm. N ap pati ansanm. M pa vle sa k ap fèt la, se pa afè pa m pèsonèl, ni afè pastè Muscadin, ni afè pastè Marco. M vle l se yon afè peyi. Mesye, pòt la ouvè pou tout pastè k Ayiti nèt. Nou p ap fèmen pèsonn. Nou ouvè pòt la pou tout pastè k Ayiti. Mesye, li lè li tan pou n fè yon sèl. Peyi a bezwen nou. M vle lè yon fidèl legliz Letènèl Zanvwaye vin Shalom pou l konsidere se lakay li. Lè yon fidèl Shalom al Lèzanvwaye konsidere se lakay li. Lè l ale nan pisin ki nan Dezal santi se lakay li. Kòm m pa wè pastè Fòj aswè a, lè yon fidèl sou le Rocher vin la, sipoze santi l byen. Se kòmsi se yon sèl levanjil la. E lè yon fidèl pastè Amel Lafleur vin la, li sipoze santi l lakay li. Nou pa fè diferans ankò. Yo stigmatize nou, fè nou youn pè lòt, fè konprann ke nou youn ka detwi lòt. Jodi a li lè li tan pou nou preche lapè. Amèn. Amèn. E lapè n ap mande a, se nan mitan nou pou l sòti. Si nou ini nou, e m santi sa k fèt aswè a. E sa se yon pwofesi. Chanjman Ayiti a pa lwen. Si jan m konnen. Pou jan m konnen 3 mesye sa yo difisil. Se yon aplikasyon lou pou download. E pa gen bon entènèt, pa di enstale ki non pou download aplikasyon sa. Pou download pastè Marco, pastè Muscadin, mwen menm, pou mete 3 mesye sa yo ansanm. Oh, mesye. Non, pa entènèt la bon. Se pou download pou mete nou ansanm. E nou soude la. Wi, nou soude. Byento, mwen m ap pase wè w. E m pral pase wè pastè Marco. Menm jan nou la jodi a m prale tou. N ap kraze ògèy yo a ze, a zewo. E se ògèy la n ap fini a sa. Wi. E gen lòt bagay toujou k ap fèt. Anpil lòt gwo bagay pral fèt nan peyi a. Men m konnen anpil nan nou ap tann kilè pou n jwenn yon chay. Anpil nan nou ap tann kilè pou m danse. M al nan sa, ou konnen m pi konn danse pase yo. M pi konn danse pase yo. Kilè fò m al aprann danse wi. Kilè pastè Muscadin ka montre w danse? Pastè Muscadin ka montre w danse l ap fè. M a montre w, m a montre w. Paske dans pa m yo difisil, dans pa m yo difisil. Nou gon sinyal nou bay mond nan la. Nou mande pou tout moun fè lapè. Yes. E pou atis ayisyen k chante yon chan konsa wi. Yes. Se pou nou youn pase men pran lòt. Men de la men, hands, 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 hands. Men se depite hands. Wi, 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 wi. Paske nou pa ka gon drapo ki gen linyon fò n apòsab epi nou pa ka ini nou. Jodi a, e levanjil la pran lòt dimansyon. Levanjil pran lòt dimansyon, inyon kòmanse fèt e l ap fin fèt nèt ale. Levanjil devan, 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 nèt. E nou p ap trayi. Nou p ap trayi. E dezòmè, si n ta gon ti kont pou n rele, n ap rele an prive, rezo sosyo p ap konn sa n ye. Amèn! Amèn! Pa gen anyen n ap di sou rezo ankò. Amèn! Rezo pa okouran. Rezo a pran konje, rezo a pran konje. Nou bay rezo konje. Monchè, dimanch si Dye vle m ta sipoze al Kanamenm aprèmidi, sa se 2 minit la. Non, dimanch li fè sèvis chak dimanch. Lè l tèmine, ta li konn toujou si li poko tèmine. Sa vle di dimanch, se de la, de la. Nou dakò pou n al chache pastè Amel Lafleur. Woy, woy, woy! Se inyon n ap fè. Pastè Amel se, pastè Amel se ansyen zanmi m. Nou te zanmi. We used to be friends. Nou te zanmi. We used to be friends. So, au nom de amitye sa, For old time's sake, mwen toujou rele l jeneral. E konsa m toujou rele l. Wi, Mwen dèyè jeneral la. E lè ki piti, m pa download li. E lè ki piti, m ap download li. So, ou pral danse pou nou? Wi, m pral danse. Alright, great. Medya yo, ban m poze pou pèp la wè m wi. Le monde sa. E 3 M peyi Dayiti. 3 M, ban nou 3 M, ban nou 3 M, ban nou 3 M. 3 M yo. 3 M yo kontre la aswè a. Mesye, nan 3 M yo, ki nèg ki pi bèl gason la? Amen sa. Mesye, Bondye beni nou. An nou sezi okazyon sa pou nou voye yon sinyal lapè. M fè ti shalom, un peu de silence. M konnen gen emosyon, m konnen gen emosyon, men un peu de silence, un peu de silence. Bondye beni nou. Ah, ah. 3 M sa yo, yo lonmen non yo anpil nan Pòtoprens. E jou a rive pou 3 M sa yo pou n al fòtifye Ayiti. Jou a se samdi 3. The day is Sunday the 3rd. Samdi 3, pase pran m ap pase chache w. Ah, m pa konnen se pastè Mackenson k ap pase pran pastè Marco pou pastè Marco pase pran m. Men sa m konnen pastè Marco di l ap pase pran m. M pa konnen se nou k ap pase pran pastè e pwofèt Mackenson. Epi pou nou monte, pou nou ale, pou nou di nou vle la lapè. Bondye beni w. Avan m ba pwofèt Mackenson pale, Bondye beni w. Sa k ap fèt la pa chanèl. E l pa pèsonèl. It's not personal. M pa kwè ke moun la k bezwen l pèsonèl ankò. Men sa k ap fèt la li Ayiti.